M ap eseye jistifye, eseye konprann sa k pase. E, you know, m te avèk Mika avan n monte sou podyòm, n ap bay blag dèyè. Men, nou pèdi, nou pèdi yon gwo nèg, nou pèdi yon bon nèg, yon nèg ki toujou vle pataje, yon nèg ki toujou la pou l rann koudmen, ki pa janm gade san okenn rankin, yon nèg ki pa gen, ki la toujou pou l ede moun. E li te ka fè l paske se yon nèg ki te toujou ka pwodui. Se yon nèg ki te gen anpil talan, yon nèg ke moun p ap konprann ke kijan misye te gen fòs pou l pwodui. Misye se te yon gwo gason, you know. Pou moun ki te la nan konsè lan, ceux qui étaient au concert, je vous remercie. Se pou mwen, se te enkwayab. Men se dur ke mwen menm m bliye tout bagay, m bliye tout sa k pase nan podyòm nan. Mika, Mika pa sèlman zanmi m, Mika se frè m, Mika se yon moun ke nou grandi ansanm. E mesaj la se ke pa janm pran anyen a la lejè. M toujou wè de moun nou kritike, you know, m ap gade yon moun ki te fè yon dènye kòmèt Mika fè paske li te di li te konpoze mizik sa li fyè. Poukisa nou pa ede lòt monte? Poukisa nou pa la pou nou ankouraje lòt moun? Ok? Jodi a Mika pa la ankò, men tout sa n te konn di pou n bese youn lòt, sitou sèjousi avèk rezo yo, nou di sa nou vle, nou fè sa nou vle, nou di yon atis sa nou vle. M pa janm mete m nan pozisyon an, men yon atis kankou Mika ki konpoze tout sa, mwen panse tèlman gen hit ke Mika fè. E pou mwen, misye se yon nèg ki pati an gran. Misye se yon gwo manman gason. E mesaj la se ke pa bliye moun ki avè nou chak jou, n apresye yo. Nou toujou bliye yo. E reyinyon Carimi sa se te yon gwo bagay. M panse ke se yon reyinyon kote ke nou retire tout ego nou, nou retire tout. Gen moun ki di w wi se pou lajan, men konbyen moun Ayiti, konbyen politisyen ayisyen ki mete tèt yo ansanm pou fè sa n fè a? Ou konprann? Mwen menm, Mika, tout sa m ye jodi a, se Mika k pèmèt mwen ye. Lè kay fòme, Mika retire tout sa l te genyen, li vin jwenn mwen. M pa ka bliye sa Mika fè pou mwen. So, apresye chak jou, apresye moun ki akote w, apresye moun w ap viv avè l. Mèsi ak tout moun ki voye mesaj, mèsi ak tout moun ki ekri m. E men gen lòt moun k ap soufri plis pase m lontan, nou gen tout fanmi l, madanm ni, pitit li, e frè l, sè l. I love you, Mika, man. I mean, m toujou pè di yon moun jan m renmen l. M te toujou fè l. Ale.